E nou deja pran le swen pou n salye chak grenn moun ki deja fè pati de kominote sa a. E nou di a ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, ou gen enterè pou w abòne. E dèke ou fin abòne, pa bliye tou peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo n ap gen pou n poste. Se jan ke nou wè l nan tit videyo a, ke kijan ou kapab mete kòd sou chak nimewo ou gen sou kontak WhatsApp ou. Pa egzanp, ou menm ki gen mari w epi ex ou toujou ap ekri w, men ou pa ta vle pou mari w wè konvèsasyon ou menm avèk ex ou. Jodi a m pote yon aplikasyon pou ou k ap pèmèt ou mete kòd sou nimewo ke ou vle bloke pou mari w pa ka antre ladan l lan. Ok. Pou fè sa, kisa w ap bezwen? W ap bezwen ale sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, w ap tape nan ba de rechèch la, Chat Locker for WhatsApp. Ok. La nou wè l monte la, e paske mwen menm m te deja telechaje l. Men ou menm ki pral telechaje l, lè w fin make l, w ap wè l monte konsa. W ap jis chwazi katriyèm nan. Ok, mwen menm m ap klike sou li pou m al ouvri l. Ok, ou kapab wè aplikasyon an monte la. Li di m ka mete anprent, konsa tou m ka mete yon pin. Bon, mwen menm m ap chwazi yon pin. M ap chwazi 1, 2, 3, 4. Ou menm ou ka chwazi nenpòt pin ou vle. Ok, m ap klike isi. Ok, kounye a kisa l mande m la? Li mande pou m al otorize aplikasyon an sou telefòn nan. M pral otorize l. M ap klike nan sèvis enstale. La nou wè WhatsApp Locker dezaktive. N ap klike sou li. La n ap kwoche. N ap ba l nan otorize. Aktive. Ok. La aplikasyon an gentan otorize. N ap retounen. N ap retounen nèt. Ok, kounye a nou wè l ban nou yon lòt fenèt. Kisa nou n ap fè? N ap make, n ap klike kote ki make aksè a laplikasyon an. Ok, kounye a li ouvè yon lòt fenèt. Sa n ap fè la? Nou pral klike sou sin plis la. Ok, kounye a l voye nou nan WhatsApp la pou n al chèche moun ke nou vle mete kòd sou kontak li a. Mwen menm m ap klike Guerrier Jean Daniel. Ok, m ap bey nan aksè ankò. Ok, n ap klike a goch. Ok, la n ap gade nou wè Guerrier Jean Daniel gen yon kadna ki fèmen, ki vle di kontak sa li menm li gentan sekirize. M pral tounen avè nou nan WhatsApp la nèt. Ok. Tounen nan WhatsApp nèt. Ok, kounye a, kisa n ap fè? M pral klike sou Guerrier, n ap wè l gen kòd sou li. Nou wè, li di m Guerrier gen kòd. Pou mwen antre nan kontak sa, fò m konn kòd la. M ap tounen dèyè pou m al klike sou yon lòt kontak. Ok. M ap klike sou Tony. Nou wè Tony lib. Tony pa gen kòd sou li. Men lè m klike sou Guerrier, nou wè Guerrier li menm li gen kòd sou li. Ebyen se te videyo sa m te chwazi pote pou nou jodi a. M ap mande ou menm ki nouvo sou chanèl la, kite yon kòmantè, yon abòne, epi di ki tip videyo ke ou ta renmen m pote pou ou. Babay, n ap kwaze nan yon lòt videyo.